Hello tout fan mwen yo. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou. M pa moutre nou anyen, m pa moutre nou lè m ap prepare. Ah, jodi a m fè yon bagay funny la. M pa moutre nou lè m ap prepare, m pa moutre nou anyen. Just m fin prepare bagay yo, mwen prezante nou li. Paske m bezwen di nou yon de mo, m bezwen pale avèk tout fan mwen pou m di nou de mo. Se sa k fè m fè videyo a, pou m lage demen. Ok, nou wè la, la mwen fè salad sa, mwen gen pou m fè salad sa pou mwen. Men ni m gen m fè salad sa pou m prezante nou li. Salad sa, nou konn kòman li fèt? Se pwa tann, m p ap ban nou resèt, m p ap ban nou poul la kounya. M ap tann lè m ap fè l pou m ka di nou. Ah, m p ap fè fan mwen yo sa, paske fan mwen yo ti nounous mwen yo ye. Oh, yes! La m mete pwa tann, m mete ze, m mete pòmdetè, m mete peti mayi, se konsa m prepare l, ti zonyon, ti piman dous. M gen pou m fè l pou m mete l sou chanèl la pou nou wè. Jodi dimanch sa a la, se manje sa m te bezwen manje, èske nou konprann? La m fè gratine, m fè sòs. Nou wè m son fi ki vrèman pwòp, fan mwen yo. M fin fè manje, m lave tout chodyè m, mwen clean. Èske nou konprann? Mwen clean, mwen retire, m fè tout bagay mwen, m pase mòp. Kounye a m pral benyen, m fè ti videyo a pou nou. La m kwit yon diri a dyondyon. Èske nou konprann? M poko gen diri a dyondyon sou paj la, non. M gen pou m fè l tou. Nou mèt pran pasyans avè m. Poukisa m fè videyo sa pou m ka pale avè nou, fan mwen yo? Lè nou wè mwen mete yon videyo, paske gen anpil fan mwen yo ki di m sa, lè nou wè mwen mete yon videyo sou paj la, nou wè nou pa tande vwa m. Se yon ti pwoblèm ki genyen dèske mwen fè yon videyo, m te fè yon pakèt videyo, m te mete la. Kounye a, telefòn nan vin gen pwoblèm, kounye a videyo ap vin bay pwoblèm, kounye a m oblije retravay videyo pou m pa pèdi yo, m retravay yo, kounye a mwen, pandan m fin retravay yo, kounye a, ki fè nou pa tande vwa m, se pou m retire vwa pou videyo a ka sòti jan m vle l la. Se sa k fè w wè nou wè m lage yon videyo pate, nou pa tande vwa m. N a fè yon ti eskize m pou sa, paske nou konnen ti nounous mwen yo, m sansib pou yo, tout ti fan mwen yo, m sansib pou yo. Èske nou konprann? Se konsa. Lè nou fè manje sa yo, nou gen dwa pa manje l avèk sòs. Paske manje sa yo, nou ka manje l konsa. Nou gen dwa pa bezwen sòs. Èske nou konprann? Nou gen dwa pa bezwen sòs pou nou manje li. Èske nou konprann? Men mwen menm, m just fè ti sòs la paske gen timoun k ap manje l. Èske nou konprann? Se konsa m te vle fè yon videyo pou m te moutre nou, pou m pa t, m te ban nou sipriz, pou m pa t moutre nou lè m ap lave vyann, lè m ap fè salad, lè m ap fè gratine, paske m pa t vle tout sa yo, m te vle fè l konsa. Lè fini yon lòt bagay ankò, nou nan mwa me la, tout zanmi mwen yo, tout ti nounous mwen yo, tout fan mwen yo, ede mwen la, m pa manke anpil la pou m rive 500 an. M pa manke anpil, pataje videyo m yo pou yon zanmi ka jwenn yo, pou m ka rive 500 la nan mwa me a la. Mwa me a la, paske m pa manke anpil. Yon ti pous m manke. Ok, zanmi m yo, mwen renmen nou anpil nan Jezi. Jodi a se dimanch, mwen sòti legliz, m gentan, m t al pran mès bonè, m gentan fè manje, m gentan fè tout bagay mwen nèt. Kounye a m fè ti videyo a la pou nou. Kounye a m pral byen manje, m pral bwè diven. Èske nou konprann? M pral bwè diven wouj la dèyè manje sa. Èske nou konprann, zanmi m yo, ti nounous mwen yo? Ok, se sa m te vini pou m te ka di nou, m te vle fè l konsa, pou m te ka di nou, pou nou ka konprann mwen, ti nounous mwen yo, ti bout mwen yo. Sa sa vle di, se konsa.